Byenvini tout moun, Mas Pawè Mache Konpa, la nou nan senkyèm seksyon komin Aken, zòn Deba. Zòn sa ki fè anpil pale de li, notamman se yon zòn ki frekante anpil nan dènye ane yo. Lefèt ke yo òganize youn nan pi gwo chanpyona vakans ki reyalize nan Gran Sid la, men egalman se bèl restoran, se otèl, e se osi se la playa pisin ki ap fè anpil pale de li nan moman ke n ap pale la. E avèk nou nan chita pale sa a, nou pral gen yon notab zòn nan ansanm avèk nou. Dayè, se youn nan pwopriyetè anpil nan sa nou sot site la yo, restoran, pisin, otèl, e se Serge Saint-Hilaire. A tout senyè, tout onè, Serge, byenvini sou plato Mas Pawè Mache Konpa. Kijan w ye, kijan Deba ye? Nou anfòm Mas Pawè, se yon plezi pou m ka avè w. M panse nou pral pale jodi a. Byen si. Alò, e pou anpil moun k ap gade la, lè nou di Serge Saint-Hilaire, se kiyès nou di? Serge, se, m fèt la, Deba, leve isi la. M kite Ayiti lè m te gen 21 an. And apre sa, nou retounen nan peyi nou. Bon, alò, pou anpil moun k ap gade la, se sila yo ki nan mizik, se gran frè oubyen ti frè Kiko Lyrics? Ti frè Kiko. Ti frè Kiko Lyrics. Ti frè Kiko. Alò, jodi a, ou enskri tèt ou nan yon dinamik kote ke w ap pwone chanjman sou zòn lakay ou, Deba d'Aquin, e ou se yon veritab ajan de devlopman, antreprenè, etsetera. Ki kote motivasyon sa soti pou nou pote kole pou Deba gen yon lòt vizaj? Sa soti, bon, m mèt di sa se Bondye. Paske mwen menm m te toujou wè Deba kote m fèt la, pou m mennen moun vin ladan, vizite li chak jou. E vin yon lidè, se Bondye ki nou lidè. Se pa yon kote w ale pou w ka al aprann lidè. And sa nan mwen, m panse, depi lè m gen 12, 13 an yo. Depi nan jèn aj, wi. Yeah, m ap panse avèk sa. Jiska prezan. Vwala, alò, moun pral kòmanse familyarize yo avèk non sa, Serge Saint-Hilaire, se sitou nan domèn radyo, radyo tradisyonèl. Dabò, ou sot pale m de radyo Kayimit, men nou, mwen menm, mwen te konnen se festival. Eksplike nou pakou sa. Poukisa se te radyo dabò avan tout bagay? Avan se te radyo Kayimit Kreyòl, e m sonje tou nou te gen CB, kote nou te konn lè sa pa t gen afè de telefòn. Nou te konn ap eseye se kominike avèk Vil Aken, Bann Koma, Île-à-Vache, anpil lòt kote yo. M te vin avèk radyo a, tout sa se te sa m te vle. M sonje lè m te lekòl, kay pè a te gen yon radyo. Lè sa se te pè Daniel, m kwè, ki te vin avèk afè radyo a. And sa te tou vin enspire mwen pou m di, hey, m ta renmen gen yon radyo isi la. And nou kòmanse avè li, Kayimit Kreyòl, de Kayimit Kreyòl. La nou nan ki ane? Ou pa raple w? 97. Bagay lontan. Wi, 97, 98, si m pa twonpe. Nou kòmanse avèk Kayimit. Kayimit Kreyòl, apre sa nou vin tonbe nan festival. De festival, nou vin pase avèk Excel, Excel, Vieux-Bourg, nou vin tonbe nan Cavali Fòdènèg. Oh, vwala, m te bliye Cavali. Nou vini nan Idòl. Idòl. Alò, non Idòl la, se sitou li menm ki rete. Men, e, ki sa k pase? Se vre ke non Idòl la, li rete, men nou pa tande radyo ankò. Ki sa k pase? Ou konnen radyo, sa koute anpil. E pou nou jere moun k ap travay yo, espesyalman sa pou ap mete, peye moun sou ki nan relè yo, gaz, piblisite yo te vin kanpe. Donk, radyo nan vil de pwovens, li pa yon bagay ki fasil. Li pa t, men nou te vin gen, nou te gen yon chans ke anpil lòt radyo pa t gen, tankou pou nou te gen piblisite nou ki te soti a Pòtoprens. Ok, sa li ekstrèmman enpòtan. Sa te ede nou. Men sou Preval, se te bon. Sou Preval, pa t gen plenyen. E apre misye, se te pral Martelly. And m kòmanse ap jwe, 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 jwe. Piblisite vin down. Yeah, lè sa peyi a kòmanse vin ap. Egzakteman. Bon, sou Jovenel, se te fini. Ok, ok. Nou vin pa t gen chwa ankò. Nou kanpe paske nou pa vle ap fè yon bagay. Wè, vwala, mòde lage. Vwala. Men, anndan pakou sa, soti nan Kayimit, Festival, Excel, epi Cavali tonbe nan Idòl, èske gon eksperyans ki make w, se kisa l ye? Se Idòl. Radyo Idòl, li se dènye radyo nou vin kite, men ki te pi anfòm. Ki te pi anfòm. E nou te kenbe yon estanda tou ki ki te djanm, nou pa t, se te moun ki konprann mwen, ki konnen m nan radyo, nou p ap menm bezwen pale de La Playa, paske depi m nan yon bagay, m mete tout mwen menm. Se lanmou. Yeah, se lanmou. Paske gen moun k al fè yon bagay ke li pa renmen l vre. Li wè Mass Power ap fè sa, epi li vle fè l tou. Li vle fè l tou. Vwala. Ke li p ap menm. Non, men m garanti w, nenpòt moun ki vin la nan espas nou chita la, y ap wè. Dayè moun yo pral wè sa. Alò, soti nan radyo, ou pral fè tranzisyon sa a, ou pral vini avèk Inazi kòm Baresto, e deja espas sa a te gentan fè anpil pale, anpil de li, notamman pa rapò avèk achitekti la. Poukisa tranzisyon sa a? Poukisa se te yon restoran? Li pa yon restoran, se pito yon Idol Mall. Idol Mall se yon sant dacha ki gen plizyè bagay ladan. Ok. Nou te kòmanse avèk mache a. Mache a se te voye rad, rad nèf, rad izaje ki bay deja. Tenis, tout sa, mache a te kòmanse. And nou ap panse a konstriksyon an. Ok. Kote ou wè Inazi a, se pa t kay restoran l te ye. Se te pou mache a. Lè sa te gen anpil solèy, Maken te di, hey, fòk nou fè yon bagay pou twòp solèy. And pou nou te ka tann konstriksyon ke nou bezwen fè a. Nou moute li, lè m parèt tou, m vin gade, nou te di apre sa n ap kraze li, m di non, nou pa oblije elimine sa, gen lòt bagay nou ka fè ladan. Men kòm granma, ki se Roxane René, ki te toujou ap pale m de manman li, m sonje an 2006, mwen te rantre an Ayiti, kote li te toujou ap pale m de, li te di m ke Kiko, li pa swete moun sa ap tounen Ayiti. Ok. Li te pale mwen de, ou konnen m gen anpil fanmi ki Miami. Ok. Men dèfwa w ap wè Sergo, se bon kouzen, nou soti nan menm. Alò, Sergo se pwopriyetè tèren an. Tèren an. Vwala. Egzakteman. Lè m vini, m di, ok, mwen kapab fè kay sa a tounen yon badeyo. Ok. E se konsa nou chita, m gade l, m gade l, e m di m ap rele l Inazi Bar. Donk Inazi Bar gon istwa k kache dèyè. Gon istwa k kache dèyè, men se manman, manman grann mwen. Ok. M te vle fè grann mwen plezi. M sonje an 2006 la, ke m potko rezide, li te voye kasèt vini. Ki te di, ke li p ap janm wè nou ankò. Ok. E m kriye. E lè sa m deside desann Ayiti, e san m potko menm rezide. Ou pran kout Gracia Delva? Yeah, pou m te wè li. E li te wè m, m te pale avè l, li te ban m fòs kouraj. Se sa fè m di w moun, ou pa konn istwa yo. Ok. E li te di m tout sa, epi apre sa m te pran avyon, m te remoute back Miami. Yeah. E m t al prepare. Alò nou vini avèk Iso Inazi Bar, men se pa restoran senpleman. Vwala, non, nou pral pale de tout sa ki gen nan espas la. Egzakteman. E alò, Inazi Bar se sèvis de bwason an e de nouriti la, men odela de sa, kijan fonksyonman an, la nou vrèman nan restoran sèlman, n ap ret la, apre sa nou pral nan lòt espas yo. Kijan fonksyonman ye nan Inazi? Èske kliyan yo yo konfòtab? Kòman kwizin nan ye, eksetera? Wi, nou anfòm, nou anfòm. Premye bagay, nan afè kwizin nan sa, li pa gen blag ladan. And fòk moun nan, paske moun nan gen dwa ka fè manje pou mennaj li oubyen mari l, men li pa ka fè manje pou tout moun. Vwala. And se premye bagay pou fokis sou li. So, sa, m panse tout moun ki manje la, bon, pa gen moun ki pafè. Ok. And afè manje a, ou konnen, gon jou ki dwa leve, gon bagay ki pral pase. Yo t ap fè mal. Men 95% moun ki pale yo, yo di tout bagay anfòm. Donk, temwanyaj yo, yo ok. Yo anfòm, lè w vin nan Inazi Bar, ou chita ou anfòm, ou trankil, pa gen moun k ap vin mande w ki vin nwi w. Ok. Ou vin a moun ou, pa gen yon kote ou gen dwa fè. Donk, ou an tout trankilite. Trankilite. E lè w parèt la tou, ou wè sa. Vwala. Alò, mwen remake nou gen yon espas VIP. Kijan espas sa a li fonksyone? Kijan aksè a ye? VIP a, li klimatize, li solid, li diferan de Inazi Bar. Ok. Ou klimatize anndan, and si w vle vin fè yon fèt tou byen, ou di jodi a la m pa vle lòt moun rantre sou ou. Ok. Ou dwa vin nan espas la, vin pran plezi w epi w pa vle rankontre lòt moun. Ou di ok la jodi a, m jere l pou tèt mwen. Yeah, ou an solo, ou la. Ou an solo la, and se konsa. Yeah, se moun ou vle ki antre. Wi, se moun ou vle. Paske gen moun ki dwa vin la, moun nan se 2 grenn moun ki la, oubyen 4 moun, epi moun pa vin sou li. Lè sa, li pale avè nou, nou menm, nou fè sa pou nou fè avè l la, epi moun nan alèz. Trè byen. Alò, ou pale de mall, de Inazi, nou n ap tonbe nan otèl la. Se Fabien Hotel, se sa? Fabien Hotel. Deja, m ap tou mande w kòman sèvis debèjman ye, kijan chanm yo ye. Fabi Hotel se kisa? Fabi Hotel se toujou papa grann mwen. Ok. Papa grann mwen, ki te yon gwo notab. Fabie se kouzen Mèsye. Hyppolite? Richard, yeah. Richard Castor? Non, Richard, kouzen Mèsye toujou. Ok, ok. Tankou ti Mèsye kouzen m. Ok. Se menm moun sa, moun nan jan toujou. And Fabie Hotel, m fè l pote non granpa. E se toujou grann mwen. Ok. Oxane René. Donk sa se yon afè familyal ke la. Familyal ke. Ok. E sa k fè gon pizza nou pral fè la tou. Ok. Ki pral pote non Oda. Bagay serye. Kounye a pale nou nan kalite sèvis la. Sèvis la byen, paske nimewo 1, chanm yo, yo klimatize. Pandan w di sa, ou konnen gon fenomèn kounye a, gen kote w ale, e se nan nwit sèlman ki gen kouran. Non. Sa, si w vin ou pa jwenn kouran, mande kòb ou a. Ok. Mande kòb ou a, paske nou pa negosye sa. Donk chanm yo konfòtab. Bon, nenpòt lè w vle, ou toujou free. Non, m sèten ke wi. Vin gade, ou anfòm, ou anfòm, televizyon te vou anndan, ou gen televizyon, ou gen bon entènèt, chanm ou klimatize, nan maten, nou pran peti dejene anfòm, ou chwazi sa ki sa w vle a, epi n ap prepare pou ou. Ban mwen mande w sa, èske pou sila yo ki pa fòseman bezwen vin dòmi, men pou moman, èske nou ofri sèvis sa a? Right. Moman nou te fè l se 400 dola, ki se 2000 goud. Men li pa, nou vin kanpe l, paske li pa rantab pou nou. Rezon an, lè moun nan soti anndan chanm lan, fòk ou retire tout bagay anndan. Yeah. Fòk clean li nèt. Nou pa fè bagay ankenn bagay sal. Paske moun pa kouche kote yon lòt moun te fin kouche. Espas la montre sa. Egzakteman. E lè nou vin fè sa, kalkil la nou fè l, nou di ok, pou chanje dra, pou savon, paske tout bagay nèt, 400 dola pa reponn avè nou. Nice. And kounye a nou fè li, nou pa vle retire moman nèt, nou mete l 5000 goud. 5000 goud la, moun nan ka gen jiska 4, 5 èdtan devan l, pou l ka enjoy li, ke li klimatize, l ap enjoy li anndan chanm li kòrèkteman. Ok. E yè nou fè, mwen konnen nou pou nan mwa oktòb, se yon lòt mwa li ye. Yeah, se, nou te fè l 80 dola. US ki se 2100 dola ayisyen, m kwè. Ok. Nou fè w pase men ki se 50 dola. Ok, alò, si yon moun k ap gade la ta bezwen fè rezèvasyon pou otèl la, kòman l ka fè sa? 34 86 47 e 43. Sou USA se 239 416 55 37. Alò lòt nimewo yo m pa fin sonje yo toujou. Alò m panse anba ekran ou gen dwa ajoute rès nimewo. Yeah, nice. Yeah. Alò, èske ou sot di l la, m pa menm bezwen mande w sa, goud, US, tou de? Nenpòt. Nenpòt sa w bay. Nenpòt, ou ka peye e pa Zelle tou. Sou lòt bò, ou ka peye pa Zelle, PayPal, e Cash App. Ok. E tout sa, depi nou resevwa li. E n ap ba w sèvis, e ou pa bezwen pè pou sekirite w. Mòd alèz, ke nou menm n ap veye w, ke nou menm, w ap dòmi, n ap veye w. Bon bagay. Alò, e la nou nan la Playa Piscine, donk moun yo ap wè espas la. Definitivman, espas sa a, li atire anpil moun, anpil bon temwanyaj, moun yo montre ke yo renmen espas la. Èske ou menm, pa rapò a sa w te vle fè a, èske jiskaprezan ou satisfè de rezilta sa a w ap viv la? Wi, wi, m kontan, trè satisfè. La Playa, e pa la l ap ye. Ok. Pisin sa ap rete pou otèl la. Ah bon? La Playa, otèl la la deja. E m panse semèn k ap vini, n ap kòmanse prepare plante te sa yo, jan w wè li la. Ok. E pou n fè yon pi bèl bagay ki pi gran. Paske poukisa n ap deplase sa? E lè moun nan vin nan otèl la, li bezwen privacy pou l pa wè twòp moun ap wè l. Ok. Lè l chita la, l ap relax li. Li pa bezwen twòp moun ap rantre sou li. Ok. So, La Playa, nou vle pou l pi gran. Yeah. E ap gen espas pou timoun. N ap fè yon bèl bagay. Ok. E lè nou bèl bagay la, pou akeyi moun. Dayè nou pa fè bagay, mwen pa janm vle fè yon bagay pou m panse avèk komin Aken. M panse avèk entènasyonal la. Nice. E se sa k fè nou toujou pran tan, nou pa kouri. Dayè tou nou pa gen kòb tou pou nou kouri. Voilà. Alò, ban mwen mande w sa, pandan w pale de timoun nan, ki posibilite ki genyen pou yon paran oubyen frekante espas la avèk timoun li? Alèz, e se sa k fè gen anpil bagay n ap veye. Nou, sekirite toujou ap veye timoun nan lè gen pati pa l. Ok. N ap veye tou de mizik, betiz. Ok. pou pa la. Ou entèdi yo nan espas la. Alèz. Ou delenkan, n ap di w babay. Nice. Tout moun dwe vin la alèz. E m panse depi yon moun vin la tou w ap wè kijan nou ye. E n ap veye tout sa k ap fèt e ki pa bon. Se mache sou 13 ou epi pa peye 14 la. Egzakteman. Se sa k fè nou pa fè w peye, menm si w te peye antre, paske ou pa peye antre pou la. Non. E se 1000 goud ou bay nan bar a, yo ba w yon tikè, lè w rive la pou konsome avèk kòb la ankò. So nou pa pran yon goud nan men w. Vwala, e se sa m ta pral mande w, pou gen aksè avèk diferan espas sa a, ann di yon moun ki vini, li deside ke se nan pisin l ap vini, kisa kondisyon yo ye? 200 dola ayisyen, 1000 goud, ou peye kòb sa a, epi sèvez la vin pran l nan men w, ou chita kote w ap chita, epi li, ou mande, l ap mande w sou kisa w vle. Ok. Donk w ap konsome? W ap konsome avèk kòb la. Kounye a, de fason global, nou genyen Inaziba, nou genyen pisin nan, nou genyen otèl. An tèm daktivite, se kisa nou fè pou nou ede espas la rete an vi? Bon, chak jou gen moun. Ok. E kèlkeswa jan li ye a, paske gen yon standard ou ye, ou gen dwa pa gen 20, 30 moun. Ok. Men 5 grenn moun nan w ap jwenn li. Paske tout moun. Èske kliyantèl la, li se yon kliyantèl lokal oubyen moun sot tout kote vin la? Non, pa lokal. Ok. Pa lokal. Pa lokal. E se youn nan bagay komin Aken pa fè. Ok. E komin Aken pa sipòte biznis lakay li. Ok. E se sa k fè w wè nou nan eta sa nou ye la. Ok. M toujou ap plenyen de sa. Plenyen an, se pa paske sa m fè a, m pa fè l pou komin Aken senpleman. Vwala. M fè l pou m non sèlman mete zòn nan an valè. Vwala. Right, right. Paske rèv mwen se vin fè Aken vin yon zòn touristik. Vwala. Kote moun, lè m fè sa, Lakolin pral fè yon bagay tou. Yeah. Lòt kote yo pral fè yon lòt bagay. And konsa, n ap akeyi tout lòt moun. Vwala. So, majorite moun ki vin la, se pa moun Aken. Se pa moun Aken. Okay vrèman ban nou anpil sipò. Vwala. Yo vini la. Gen pwogram ki fèt nan espas la tou, mwen anpil moun. Right, paske se yon plas ke pou mwen menm ki toujou gen pwogram ladan. Paske moun toujou parèt ladan. Ok. And samdi, dimanch, dimanch la menm se toujou konsa. Alò, pandan w di dimanch lan, yon wikenn nan Inazi oubyen nan La Playa, a kisa l sanble? Kisa l gen ladan? Li sanble avèk lè m Fort Myers Beach. Ok. Lè m South Beach, lè mwen Miami Beach. Ok. Paske gen de moun m ap wè, m di waw. E tankou lè w al sou tèren an, m ap gade anpil moun ke m pa rekonèt. Ok. And gen de machin w ap wè, gen de moun k ap pase la. And se fyète a sa. Yeah. Se fyète a sa. E m swete ke moun komin Aken sipòte bagay lakay yo. Ok. Paske nou bezwen sa. And lè w gen yon seri de bèl plas konsa yo, si n pa sipòte l, Yeah. pi devan, paske m pa konnen si w remake sa, ouvè bagay Aken se 3 mwa l te ouvè. Vwala. 3 mwa. Kèlkeswa plas ki ouvè, l fè 3 mwa. Ok. Apre sa, se sa k fè m. Men la, ou, non, non, la, non, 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 nou pa, se sa fè m di w. Vizyon nan bokou pli gran. Kèlkeswa moun k ap fè yon biznis Aken, pa gade Aken. Yeah. Vize lòt kote. Lòt kote yo. Fè l tou pa, ou fè l, wi, pou mete Aken an valè. Non, pou Aken an valè. Men kounye a la, paske si w mete l sou kont Aken, w ap pèdi kòb ou a. Ok, ok. W ap pèdi kòb a, pa gen, pa gen. Oubyen ou ka dekouraje rapid. Non, men lè m di w pèdi kòb la, w pèdi kòb la, wi. Vwala. Vwala. Alò, e sa ki enpòtan kounye a, se ke mwen tande tout sa w di la e mwen gade, espas sa a, ou menm sèl ou pa ka jere l, li vle di ke fòk yon bon pèsonèl, diferan anplwaye, paske kòm antreprenè ou reyisi kanmenm ba anpil moun travay la nan espas sa a tou, e sa li ekstrèmman enpòtan lè n teni kont de to de chomaj la jodi a. Donk, pale nou enpe de pèsonèl la, e anplwaye yo, kòman nou jere yo, kòman sa ye? Bon, premye bagay se ba yo manje maten. Ok. Ba yo manje aprèmidi. E paske mwen menm tout moun ki la, mwen konsidere kòm sè m, frè m, manman m. Ok. Se yon fanmi. Ok. Ou konnen pou fè biznis, fòk ou pa tout moun ki ka fè biznis. Non. Ou gen dwa renmen biznis, men ou pa ka fè biznis. E fòk ou pa pè soufri. Ok. And jodi a, w ap soufri, men pi devan, ou pral rejwi. Ok. M kenbe yo, m kenbe tout moun la. Pou peye yo, ou deja konnen. E fò toujou mete kòb la pou peye tout moun. Yeah, pou valorize travay yo. Valorize travay la. E team nan anfòm. Ok. Lè m vini, tout sa w wè la fèt dèyè do. Ok, donk, vwala. Ya. Donk, tout sa m pral la, se dèyè do yo. Dèyè do m. Donk, sa ki vle di klèman, ou gon trè bòn ekip. Non, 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 m gon team. Alò, ou konnen, lè w la avèk lè w pa la, se de bagay diferan, men m pa gen anyen m ka pale, repwoche yo. Yo fè tout sa yo te gen pou fè. Men n ap avanse, men ou konnen, n ap toujou bezwen moun sove nan espas la, moun ki demare, fè maryaj. Egzakteman, se sa m ta pral mande w. Èske espas la li ofri sèvis sa yo tou, gradyasyon, maryaj? Tout bagay nèt. Ok. So, kounye a la. Èske se toujou menm nimewo a si moun bezwen? Menm nimewo, menm nimewo a, ou ka al sou Facebook tou, Serge Idol Mall, Enazi Bar, ou ka text mwen sou Facebook, tout sa. Ok. E n ap eseye pale pou nou ka fè tout sa nou gen pou nou fè. Ok, èske nou respekte, èske administrativman nou respekte nòm jiridik yo, èske n ap evolye de fason legal la kounye a? Wi. Ok. Pa nòmal. Alò, Deba se definitivman yon bèl destinasyon li ye jodi a, e m sèten ke ou pa sèl moun k ap fè biznis nan zòn nan. Kijan Serge wè diferan lòt sitwayen nan zòn nan ki gen lòt biznis yo? Bon, welcome. Ok. Welcome, welcome. Men Ayisyen pa kwè, pa poko prè pou konpetisyon. Ok. Konkirans lan yo. E konkirans, e pou Ayisyen, se fè mal. Wow. E ki pa bon, aletranje yo fè menm bagay. Ok. E se sa k fè nou pa janm kanpe sou anyen. Ok. Donk li ta ka yon challenge si w mete espas sa kanpe la, yon moun vini di l ap fè youn pi bèl. A ben sa m di w, se sa l dwe ye. Ok, sa l ta dwe ye. Jodi a mwen menm se sa m kwè. Ok. Se sa m kwè. Paske se ki sa l ye? Lò de Serge, gon kote m sòti. Ok. Istwa m sòti lwen. Nou p ap janm menm moun vre. Ok. Gon jan w vann tèt ou, gon jan m vann tèt pa m. Nou chak wè bagay yo diferaman. Egzakteman. So, kounye a la, gen Mass Power. Wè. And gon baz ou deja fè, and m pa pral parèt la jodi a la pou m konnen w ap gen menm kalite moun nan. Non. Non. E, men, m toujou di nenpòt moun ki vle vin la, ou vle fè sa w vle a. Otèl, bar, kèlkeswa sa w vle vin fè Deba. Ok. Men, w ap rete nan limit ou. Ok. Limit ou se pa fè atak, kèlkeswa atak la. W ap respekte sa. Ke mwen, mwen kwè nan bèl bagay. Ok. Paske m tèlman gen bagay nan tèt mwen, m pa gen kòb. Ok. Men nan vizyon, nan fè de bagay, m pa kwè, m bezwen sa. Ok. M bezwen konpetitè. Nice. Alò, kounye a, kite mwen mande w sa, pa eksperyans, kijan moun nan zòn nan wè tout aktivite sa yo, tout bèl bagay sa yo k ap fèt nan zòn nan, kijan yo akeyi li, èske yo konsyan de mouvman sa a, èske yo wè nesesite pou pote kole pou yon lòt Deba? Non. Non. Bon, mwen se moun ki pi sible isi. Ok. Ok, menm lè yo ka rive yon kote pou yo di yo se moun Deba, y ap fè djòlè pou yo di sa se bagay lakay yo. Men pèsonèlman, m pa jwenn lanmou an. Ok. M pa jwenn lanmou depi lè mwen kòmanse la. E m ap sonje lè nou fè mache a la, and chofè taksi k ap pote moun Tigwav, Okay ki vin achte pèpè. Ok. Y ap fè moun yo konnen piga al achte nan bagay chè konsa. Ok. Gen moun yo rapòte nou sa. A jodi an la. Men malgre tou, ou reyisi kanpe, ou reyisi kenbe kanmenm. Non, men ou se yon vizyonè. Nice. Ou pa gen, e sa fè m di w se, lè w gen vizyon, moun pa ka kanpe w vre. Ok. Kèlkeswa moun ki kanpe a, ou prale kite l. Ok. Paske ou p ap kanpe, ou pa gen sa nan ou menm. Menm si gen de jou, lavi a difisil pou ou, al kouche. Vwala, men pandan w ap pale de tout sa yo, de fason global, pou reyalize tout sa yo, ki ansanm de difikilte ou rankontre sou wout ou se kisa? Kòmsi, si m gade yon seri de bagay la, li klè, se pa tout bagay sa yo pa achte isit. Se de bagay ki petèt ou vin avèk yo. Ok. Sèl ladwann. Ladwann sa a menm li menm, menm sa se yon bagay gang li ye k ap òganize. Sa yon gang, gang li bloke w nan tout sans. Ok. Ou vin nan peyi a, ou vin envesti, paske lè w vin fè biznis, se moun yo ki manje anvan w, se pa ou menm ki manje anvan. Ok. So, kounye a la, lè pou vin ak bagay, se de bèl bagay pou vin. Men yo menm pa janm vle fè anyen nan salte. Ok. Paske gen moun ki panse se maji ki fè yon biznis. Non. Ok. Se bèlte. Bèlte. Depi bagay la pa bèl, mwen fè mezi, mwen rele mezi dyab. Non, fòk espas la li atire bon enèji. Sèvis la. Vwala. Respekte kliyan an. Fè bagay la bèl. Ok. Pa envesti kòb ou nan malfektè. Trè byen. Kounye a, sa ki enpòtan la pandan w ap di tout sa yo, si gen pisin, gen otèl, gen restoran e gen tèren foutbòl, sa ki vle di ke Deba senkyèm seksyon li atire anpil moun. Mentnan, sou plan sekirite, ki dispozisyon nou pran, nan ki nivo Deba safe jodi a? Non, pou sekirite sa li sou kont mwen. Kèlkeswa lè w pa wè moun nan, nou la. Nou la, nou pa veye sèl tèt nou. Ok. Sa m fè l yon fason global. M pa vle anyen repete mal de Deba. Ok. M pa vle okenn kay kase. Kèlkeswa pwoblèm m ta gen ak yon moun, m pa vle anyen. Ok. Anyen rive lakay ou pou m ap tande Deba. Paske, hey, si de bagay ap repete, moun ap mouri, y ap friz moun. Yeah, nou safe la jodi a. Nou safe, non, nou safe, nou safe. E sa 1 è di maten, 2 è di maten, ou pa wè nou, nou nan lari ke n ap pwoteje zòn nou pou nou veye, nou pa vle anyen. E nou fè sa de fason legal. Bon, tout sitwayen se chèf. Vwala. M vle tout moun konprann sa. E yon sitwayen, ou se yon polisye, ou se yon militè. Wè. Ou pa dwe kite yon grenn vagabon vin nan zòn ou avèk yon 9 milimèt, mwen pou kapab gade. Ok. E se sa nou fè jodi a. Nou kite bandi a gen, li gen AR-15, li gen M1, li gen tout gwo zam, ke ou menm sitwayen nòmal la ou pa gen anyen. Vwala. Ke madanm ou ak pitit ou, ou aksepte ke l ap vyole l devan w. Ok. So, si mwen menm, mwen sitwayen nòmal, depi m pa nan fè zak, an zak pa menm sitwayen, mwen legal. Ok. Sa ka rive moun, se yon Kongo ki chèf la, li pa pwoteje mwen. Ok. Men, yon chèf, li konnen yon sitwayen, ke l dwe l respè tou. Paske, lè w pral kite yon nèg vin la, pa gon zam ki pa legal. Yeah. Sa pral depann de kiyès li ye. Exactement. So, ou pa gen zam pou al rale sou Mass Power. Nice. Ou pa gen zam pou rale sou pyès moun. Ou pa gen zam pou fè zak. Ok. Men ou gen zam pou stope nenpòt malfra. Voilà. E ki vini, bon, ki ban m di w balans. Se konn gon bagay, bò isi moun sou ap dòmi, vòlè moute do kay yo ap dekole sou pano solè. Wè. Gen anpil bagay, non, m vini, m di non, sa pa ka fèt. Bon, lè w gade pou wè, timoun ki fèt nan men w ap ba w presyon. Ou leve, m vin la, nèg ap pran ti tèt bòz, mwen gen dwa pa fimen bòz la. Men sa pa vle di kòmsi mwen menm, m prale pou m pè w. So, m panse sekirite a, USA montre m sa, se pitit peyi a sekirize peyi a. Voilà. Se pase, paske gen de bagay ki pase, polisye a p ap la vre. Ok. Ou konprann? So, m panse nan pwen sa a ke tout bagay nòmal. Voilà, alò mwen te okouran sou yon inisyativ kote ke mwen te wè gen yon demach pou lanpadè, pou nou klere zòn nan. Pale nou de pwojè sa e anplis, èske gen de lòt bagay an pèspektiv, de lòt pwojè k ap vini? Pou sa, m pa vrèman vle patisipe nan bagay piblik. Ok, ok. E paske politik nou, tout moun vle lidè. Non, non, m ap pale, lanpadè yo, se pa ti pa kanmenm. Wi, m te kòmanse fè l, men m jwenn anpil atak. Ok. M kanpe nan bagay prive m pito. Ok. Se sèl sa m patisipe, sekirite a. Ok, ok. Sekirite avèk wout la, sa se. Voilà. Èske jodi a, wout la, si m ta mande w, youn nan pi gwo nesesite Deba jodi a, se kisa l t ap ye? Èske wout la? Se t ap wout la, se t ap wout la. M panse sou Jovenel ke misye te ofri nou sa, mwen pa gen de moun ki te konn di misye bay manti pou mwen, misye pa t ap ban m manti. Ok. Lè m te pale avè l, li te vin la tou, li te mande m sa pou l te fè, m te di, misye se wout la m bezwen soti la, ale Vyebou. Nou t al vizite Gravèl la Okay, m panse premye moun, premye kote a se te Tòbèk, dezyèm nan etap Deba. Ok. Men malerezman sa pa t rive fèt, misye te vin pèdi lavi li. Men apre sa, m panse lè bis ap mache, kòb ap fèt, m p ap bezwen pral mande moun sesi sela, men n ap toujou fè yon tè bati. Ok. Kote mete wòk, pase gredè, bakolodè, tout bagay sa yo. And pou n mete wout la nòmal, moun ka toujou vini alèz. Kounye a, èske ou gon mesaj an patikilye pou diferan pitit Deba yo, sila yo k ap viv isit ann Ayiti oubyen aletranje? E èske gon mesaj pou yo dirèkteman? Mesaj mwen, kisa l t ap ye? Se lanmou. Ok. Lanmou, e toujou konnen tout sa m fè la se pou nou. Se pou peyi a. M ap vini, m ap viv yon ti tan, apre sa m prale. Lè m prale, e se pral lòt ti piti k ap vini, ki pral fè sa gen pou fè. Men kounye a la, timoun ki la yo, yo gade jan nou atake mal, m pa kwè y ap rete yo menm. Paske lanmou an, si yon moun pa fè w anyen, ou pa dwe rayi l. Si moun nan pa gen anyen avè w, ou pa gen pou rayi l. E ou pa dwe fè yon kanpay tou pou fè moun rayi yon moun tou, ki pandan se tan ke moun nan pa fè anyen. So, m panse avèk lanmou, lanmou mwen se pou tout peyi a. Espesyalman moun Deba. Vwala, nou pale anpil koze, m pa konnen èske gon bagay ou te swete di nou pa mande ou, si wi se kisa l t ap ye? Bon, m panse nou pale tout. Alò, pèsonèlman, m ap swete w anpil siksè sou wout la, men tou anpil felisitasyon pou kalite travay ou fè la, sa w reyisi enpoze la. Li pa yon bagay ki fasil, se kanmenm yon bèl pakou soti nan radyo, e plizyè radyo, epi retounen fè tranzisyon an vini avèk restoran, enplante tout yon otèl. Genyen lòt aktivite ke w prevwa fè nan zòn nan, e jodi a w ap kolabore nan nivo sekirite. Donk se sa mande anpil, anpil kouraj, felisitasyon epi anpil siksè sou wout la. Wi, n ap travay tou pou bay, n ap fè yon bèl pizza. Ok. E ap tout yon ti wings, kòmsi kote pa gen, sa l ap vrèman bèl, l ap vrèman bèl, e tankou lè w al nan Epidò. Ok. Pou mwen, k ap pi bèl. K ap pi bèl. Vwala. Se yon fason pou nou fè moun sot lòt kote. Se rèv mwen sa. E m mande pou tout pitit Aken fè yon bagay. And chita ansanm, pa goumen, paske se premye bagay la. Ok. And lè w ap fè yon biznis, ou mezire zòn nan. Ou gade ki kantite kliyan ki genyen pou pa al nan goumen. Sa se ke anpil nan nou, nou pa fè. Paske si nou vle Aken ale, and fòk nou panse avèk sa. Se pa yon kesyon mwen pè konpetisyon, m pè konkirans, no. Mwen vle pale pou m aprann anpil moun sa. Telefòn sa, zòn sa ou gade ou wè se 10 moun ki ladan. Ki ka fè biznis sa mache, Mass Power l al nan bank lan. Li prete 1 milyon goud pou l fè l. Mwen pa ba Mass Power, 3 mwa m lage dèyè l. A telefòn sa, m al vann menm telefòn nan tou. Kounye a nan 10 kliyan ki sou ki Deba, Mass Power te bezwen l pou l peye bank lan e pou l peye pèsonèl yo. Kounye a mwen menm, mwen ouvè menm bagay la tou. Mwen pran 5 kliyan, Mass Power pran 5. Mass Power p ap ka peye bank lan. Ou p ap ka peye moun k ap travay avè w yo. Ou menm tou se menm bagay la, nou toulède nou fini mal. Vwala. Kounye a, sa pral rive tout kounye a la, se sa ki pral mennen kout poud la kounye a. Paske gon bagay ki trè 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 frajil an Ayiti ki se bagay malfetè. So kounye a la, Mass Power pral di, anben, m pral se, misye fè m pa ka mache. Epi m frape. Alò, youn nan bagay ou aprann nou nan tout sa w ap di la, se paske kòm antreprenè, ou ta ka toujou di tèt ou, bon, objektif la se dabò minimize kou yo epi maksimize pwofi w. Men la, ou aprann ke anndan tout sa, ou vize pwofi a, men gen pasyans ladan tou. Gen pasyans, gen pasyans. E sa k fè lè w pral fè biznis, e fòk ou aprann, se yon bagay w ap bezwen aprann chak jou. Se lè w nan biznis, ou ka dòmi 6 èdtan, maksimòm 7 èdtan. Donk se dòmi ta, leve bonè. Right. Fòk w ap panse estrateji yo. E jan m di w la, fò w gen lanmou pou sa w ap fè a. E chak fwa ou pran yon mato nan sa, fò w pa pran l ankò. So, avèk sa, mwen aprann, mwen, sa m di w la, m di moun yo yon gwo bagay. Ke depi moun nan yon bagay ap mache pou 3 mwa, li pa konn ki valè kòb ou depanse, l al eseye fè sa. Vwala. So, kounye a la, èske l te konprann li? Vwala, sa se la gran kesyon. Ebyen, vwala, PDG, mèsi anpil. M kontan fè konvèsasyon sa ansanm avèk ou. M sèten ke moun yo ap aprann plis de ou. Men tou, vin frekante espas La Playa, yon bèl espas, wi, trè enteresan nan tout dimansyon bagay la. Vin wè La Playa, PDG, m te kontan. Mwen tou, Ben. Mèsi. Nou fè ankò. Bon bagay.